Fanatik mwen yo, sa k regle? An nou fè yon ti pale aprèmidi a. Sa pral depan de lè w pral tande l. Genyen m konnen k pral tande l maten, genyen sa tou pral tande l swa. Sa pral depan. Men m jis di ban m fè yon ti pale avèk nou, mes amours. M ap pale ansanm avèk, m ap pale de madanm, mari oubyen mennaj kèlkonk. Lè w renmen ansanm avèk yon moun ke ou toujou fè l plezi, ou toujou abiye, ou toujou byen fre, ti vizaj ou toujou byen bèl. Pou toujou voye ti foto ba li, li menm tou, li toujou demontre w ke li apresye ti foto yo, li renmen yo, li fè kè l kontan, konprann? Men pa bliye kiyès ki fè ke ou fre konsa, se paran. Pa bliye kiyès ki mete w byen bèl, se paran. Men sepandan, lè w vin ansanm avèk moun sa, èske moun sa ap mete w pi fre? Èske moun sa ap mete w se tankou se yon moun ki la, ki vin vye granmoun pa fòs? Fòk nou imajine sa tou. Paske genyen gason, se pa dèske yo gen matirite pou yo gen madanm. Gen fi tou, se pa paske yo gen matirite pou yo gen mari. Men sepandan, yo genyen l. Imajine w ansanm avèk yon nèg oubyen tou yon nèg ansanm avèk yon fi ke ou te konn byen bèl, kounye a lè nou vin ansanm nan kay, moun nan pa ka fè w byen bèl, li pa ka fè w byen fre, li p ap ba ou lajan pou w al fè shopping, li p ap ba ou gen aktivite ke ou pa ka fè, ou vin tounen yon ti granmoun anndan kay la, menm li menm li santi li imilye w paske w sanble avèk yon ti granmoun. Men gason ki gen wont, gason ki gen santiman, yo pa t ap janm santi yo anmède ansanm avè w, yo pa t ap janm santi yo wont ansanm avè w, yo t ap gentan wè se yo menm ki pa fè devwa yo. Se yo menm ki pa fè sa yo gen pou yo fè anndan mezon an, ki pa rann ou alèz oubyen tou ki rann ou vin ti granmoun pa fòs. Imajine w te konn wè m byen bèl, m te konn byen fre, paran m te konn fè m fre, te konn fè m bèl. Pou m vin nan men w, ou pa ka fè m, ou pa ka fè m fre, pa egzanp, si w p ap ban m kòb pou m achte rad, ou pa ban m kòb m achte pou m achte bagay pou fè ti vizaj mwen byen bèl. Ou wè, lè w vin sot travay oubyen tou kèlkeswa kote w soti, ou wè ti vizaj mwen plen grès. Se tou nòmal pou w asepte m ansanm avè l. Genyen tou ki di w yo p ap kite madanm yo al travay, yo p ap kite madanm yo sesi, yo p ap kite madanm yo sela. Gon kote m te ka asepte ansanm avèk yo, men sepandan èske w pa gen manman, èske w pa gen papa? Menm si w pa t gen yo, fòk ou gen fanmi, ou gen fanmi. Moun nan li menm lè l ap travay, si l ba w 50 goud mwa sa, lòt mwa l ap ka ba w 50 goud la pou ba paran. Menm si l ap ba ou l, li p ap ba ou l avèk bon kè. Lè konsa se ou pou ki ap al travay pou ede pwòp tèt ou, pou ede fanmi w tou. Se pa sèl nèg la pou l ap di w p ap kite w al travay epi l pa ka ede w nan fason ke l kapab, mes amours. Èske nou ka sipòte sa etanke fanm? Non, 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 li pa bon, mes amours.